Nou pral fè yon ti konesans ak li sou karyè mizikal li. Djibledzo, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou resevwa w jodi a la nan Maten Deba. Yeah, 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 what up, my nigga Djibledzo baby, yeah, pwofèt rap la. Bon, avan m kòmanse, m salye Ayiti, m salye lemond, m salye tout ekip Maten Deba, espesyalman mesye Esaü César, se gras a misye ki pèmèt mwen nan kay la jodi a, èske w konprann? M salye tout moun Kenskòf mwen yo, Montagne Noire, Tèt Dlo, Pèleren, Dèlma, Djibledzo nan kay la, nou pral pale, m salye w tou Bernardo, nou nan kay la rèd rèd. Bon bagay, Djibledzo nou pral pale, ou genyen yon pwojè ke m t ap tande, yon pwojè sosyal ke m twouve ki vrèman enteresan, e youn nan rezon ki fè m pa ta ka pa ba ou randevou. Fò m di w genyen anpil jèn, ban m tou di nou sa, lajenès ayisyèn, m pa ka nan ipokrizi avè nou. Gen de pwojè m tande nou wè nou pa fè swit se paske nan zòrèy mwen pwojè a mal sonnen. Paske sètènman mwen menm mwen gen yon valè ke m ap eseye pwone men menm si ou pa ka pwone valè sa vrèman paske lè moun nan vini a trap pou l di w pakèt bagay nan trap bon fò w fè objektivite a fò w pran l kanmenm. Men mwen menm mwen pa kòmsi yon moun ki chwazi x oubyen y konsènan santiman non. Wè nou resevwa, nou se youn nan gwo emisyon ki resevwa plis jèn. Men gen de mizik mezanmi pran san nou fè mizik yo, fè moun tande yo. Fè moun tande mizik yo. Lè kòmsi w voye yon mizik ki pa mikse, ki pa senkwonize, liy melodi a pa enteresan, tèks la pa chita. Bon kòman m pral fè pou w vin fè w pale nan mikwo Maten Deba? Kòmsi gen moun ki pral panse ke se o nou chwazi X nou pa chwazi. Men non, bagay yo gon jan pou yo fèt. E m pral plis onèt ak nou, m ap depi m wè bagay la manke, m ap di nou al fè yon ti travay li toujou. Menm si nou fache, men m ap oblije di nou l. Paske mwen menm m ta renmen kòmsi vrèman bay espas sa a de jèn k ap fè yon pwojè, men fò pwojè a mezanmi. M pa di yo e bon ou pa bon non, paske depi se art li bon kanmenm. Men mezanmi, ann fè yon jefò. Diblezo, bon nou pral pale. E depi ki lè ou nan domèn mizikal la? Pale nou yon ti kras de kò atistik ou, reyalizasyon, kisa w fè deja e ki vizyon nan domèn mizik? Bon, alò, m kòmanse nan koze rap depi lekòl, èske w konprann? Se enfliyans zanmi. E m te kòmanse, men m chonje se an 2013 m kwè, men kòmsi m te konn ap fè l mòde lage. Lè m di w mòde lage, pa t gen yon matirite vrèman, kòmsi pou n di bon, nou kanpe dèyè sa, ann frape serye. Se te toujou mòde lage, e nèg te lekòl tou, èske w konprann? Nèg te lekòl tou, nou te toujou konn ap frape, men kanmenm, alò nou poko fè ekla vrèman, nou, n ap goumen, èske w konprann? N ap goumen ase byen la, m gen yon pwojè, jan w sot di a la, ki rele Reyalite. Èske w konprann? Yon mizik patriyotik a karaktè angaje, oke. E lè nou di reyalite, se tout sa n te konn ap gade nan fim, e se yo n ap viv jodi a la. Èske w konprann? E pi rèd toujou, en. A, kareman. Tankou jan w konn ap gade nan fim, ann di sitou fim gè yo. Kòmsi w konn ap gade jan moun ap tonbe, tonbe, kòmsi vi moun yo vin parèt san enpòtans. Èske w konprann? Sa vle di, men nan fim, pa bliye nan fim. Men kounye a la, kèt, men jan n ap gad bagay yo, n di kèt sa n pa, sa nou pa t ka kwè a, e pa li n ap viv kounye a, kòman sa fè fèt, men? Wè, mwen menm, nan ka sa yo, mwen menm, m gen anpil lapenn e pou polisye yo, paske polisye yo se frè nou, e lè m ap gade sitiyasyon polisye yo an Ayiti, mwen menm sa li vekse m tou, paske yo ap pwoteje nou pandan ke yo menm yo pa pwoteje. Yo vle ba nou sekirite pandan ke yo menm yo pa an sekirite, kondisyon vi yo pa fin twò bon pase sa. Men kanmenm, yo fè tout jefò, anpil nan yo, en, yo fè anpil jefò pou kontrekare moun ki ak zam ilegal yo, men malerezman, sa pa janm rive abouti vrèman. Donk yo enpwisan fas a reyalite sa a, e sa k fè m ap voye fòs a tout polisye, tout komisarya k ap tande Maten Deba, mwen menm toujou di yo sa, polisye dwat yo, de tou kè mwen, mwen ak yo, e mwen vrèman pran lapèn pou travay difisil ke y ap fè a, ke malerezman popilasyon ayisyèn nan pa konprann, travay difisil ke y ap fè yo nan lari maten, midi, swa, malgre pwoblèm ensekirite yo oblije nan lari. Ok, reyalite a, se nouvo pwojè ke w sòti, jan w t ap di talè a, ki dekri triste reyalite nou, sa n konn wè nan film n ap viv yo jodi a la, chak jou moun ap mouri anba bal, e chak jou, pa gen yon jou k pase ann Ayiti pou pa gen yon moun ki mouri anba bal, se reyalite pa nou, pa gen yon jou k pase pou pa tande yo kidnape yon moun, pa gen yon jou k pase pou pa gen yon katastwòf vrèman e tris ki rive pandan ke otorite yo pa di anyen. Men ou menm pa rapò avèk konsta sa a, e kisa ou panse pwojè mizik ou a ka pral pote an plis kòm yon eleman nan chanjman an? Bon, alò, m ka di mizik lan se kle l ye. Alò, lè m di kle, byen ke gen lòt atis ki toujou chante reyalite peyi yo, wi. Èske w konprann? Sa vle di se kle li ye, li mèt se pa kounya la e m te ka di politisyen yo fè remak la men yo gen pou yo fè l kanmenm. Èske w konprann? Sa fè m di l kle tou, pa bliye m se pwofèt rap la, èske w konprann? Sa vle di mwen m e pwofèt m ye, m gentan prevwa sa. Sa vle di kle li ye imedyatman nèg yo men. Pandan w ap pale de pwofèt rap la papa, gon nèg ki fè yon mizik, m kwè misye rele Degoutan, m pa raple m non misye. Degoutan, Degoutan, yeah. Yon mizik ki di nan 25 an ankò. E Degoutan ki fè l? Degoutan, wi. Yo man, m wè mizik sa a. Bout bagay rèd man. M sezi wè. Degoutan word up my nigga. M sezi wè li daktyalite jodi a la. Nan 25 an ankò, tout sa misye di nan mizik yo la. Ah, pa gen manti nan sa menm. Ou santi ap rive. Ok, pwofèt la, ann ale, ba moun yon ekstrè nan pwojè reyalite a pou moun yo kapab gon lide sou atis la e yo kapab wè vrèman èske nan tèks ou a ou se vrèman pwofèt rap la. Avèk nou Djibledzo nan mikwo Maten Deba pou jodi mèkredi 15 mas 2023. Yeah ok nap di moun yo e sak fè mizik lan pa ka woule se koze dwa dotè a èske ou konprann sa vle di beat lan se pa fè m te fèl ou konprann se beat pèpè li se beat telechaje beat ameriken ou konprann kòm se nou ki te fèl nan studio ak te record li menm jan nou te fèl live la m panse nou ka fèl la rèd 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 rèd. Pase nou gen talan pou sa. Rèd rèd bòdè. Montay nwa word up moun tèt dlo m yo Dread Miguel afè pam Biswit leta Junior Adler e big up la anpil wi mesye e m salye manmi m Geneviève tou e m gon lòt manmi ankò kap tande m ane 93 sa e dezyèm manmi m sa vle di nou vle konprann na konprann Théodore Eveline. Bon bagay. Ya ok refren an di konsa e pa tout sa m konn gad nan fim kounye a vin reyalite an Ayiti yo vibe la tèlman rèd tou tout ghetto tout blòk men banm volim èske w konprann banm volim se rap kreyòl an pèsòn ki la nan kay la bay volim mete speaker yo men wotè moun leta m yo cheri doudou DGI m yo bay volim Djibledzo nan kay la yeah e pa tout sa m konn gad nan fim kounye a vin reyalite An Ayiti se kriminalite m wè n ap aplike Pèsòn pa an sekirite, m pa wè konvivyalite Nou vin chen manje chen, n inyore espri fratènite E pa tout sa m konn gad nan fim kounye a vin reyalite Sa e refren an. Epi premye verse lan di, Otorite an Ayiti spesyalize nan fè n viv vi fim. Nou vin viktim de krim, minalite ki kanpe min. Anndan peyi n, gon sèl tandans peri ki vin pou detwi n, ò lajòl met krin. M pran san m dekri jan san politisyen n yo sal yo ta dwe pran medsin. Yo san espri klin, tout lè w tande yo la pou granmesi m di n, pou n rann reyisi n vivan, m wè li evidan pou n ta gen disiplin, chak tan n kreye yon brigan avan l day, l ap kreye disiplin, m pa wè si se pou popilasyon l pa avantaj la n mele plizyè vin, nou pran touman toutan poutan n t ap pran nou miltip sin, te met tèt ansanm retrèt nan san n pa t ap gen diskriminasyon, fason n aji mande pou krispinin. Yo, bat men, bat men nan tout geto, nan tout blòk, Djibledzo nan kay la, yeah. Djibledzo nan kay la! Yeah, yeah, yeah. Oh, nèg yo tèlman sal fò w ta pran medsin. Ah, kareman monchè, èske w konprann men. Ah, monchè, bagay yo egzajere men, èske w konprann men. E reyalite li ye. Mwen pa di sa nèt. Ah, monchè. Nèg yo tèlman sal fò w ta pran medsin. Pa gen manti nan sa, e menm lè w pran medsin nan, bagay la p ap chanje non. Ah, monchè, bagay la pi rèd men. Epi dezyèm vès la men, fò m ta ba nou ti bagay ankò. Ann ale monchè, Djibledzo, kay la nan men w. Dezyèm vès lan di konsa, e kite Ayiti parèt yon solisyon tèlman l s on pwoblèm twòp koripsyon m vin revele vizyon n tèlman n san pwonblèm fò n konn misyon n se fè peyi tèt ansanm blo n frè m ki fè n pa fout souvan sou bòn vwa n aladeriv m wè n ansann blofè m mande n pou n fè peyi n ba anvi viv fyè m ansan chofè m pase mesaj sa pou m di n ase rele m kondiktè lapè si se pou tray moun ap pase mesye rete n nan lapèn distribisyon zam nan geto fòse n lame kanmenm nan nou gen kaptenn menm lè m konn aksyon n pa imen m ap poze di n fè l ap kenn twòp san koule kilè n ap sispann detwi pwòp frè n ak sè n nou bouke ak sè n orib se leta ki ba n aksè pou n vin bandi l konn pou l pa pot fri menm li menm kaktenn pa kwè se lojik yo ba yo rèd ba yo rèd ba yo rèd bat men bat men bat men bat men yeah Men ban m mande w yon bagay m wè ou ase dirèk e nan kèk pati nan kèk punch ou ase dirèk kote ke w denonse leta men èske w pa santi pwojè sa li kapab mete w nan pwoblèm pa rapò avèk jan peyi a ye a? Ah bon m panse a sa tou fanmi m di m kyèt e Mali twò dirèk bon kòm m fè l tou m pa fè yon fiksasyon lè m di fiksasyon m pa fikse yon moun egzat ou konprann sa vle di m eseye bay fwap yo endirèkteman èske w konprann sa vle di fò n pwoteje tèt nou tou ou konprann nou pa fèt an fè n ba ou bo bagay sa yo W ap dekri reyalite a non men kanmenm m panse sa li gen art ladan l lè m di li gen art la nan reyalite w ap eseye dekri a kòmsi gen anpil jeu de mots ke w ap eseye fè tankou ou fè anpil e genyen anpil kalanbou ke w fè genyen Multisyllabik punchline. Multisyllabik, ou fè gen punch, gen asonans ke ou eseye fè tou. M twouve ke se yon tèks ki plizoumwen enteresan an matyè de sa l pote kòm reyalite epi kote atistik li. Èske pwojè sa videoklipe? Non, alò li pa videoklipe non, n ap goumen la pou nou wè kòman n te ka jere sa, èske w konprann? E bon, ou konnen, a mens mwayen nou genyen, n ap gad kòman n ka avanse. Epi moun aletranje yo ap branche nou la, ben yo, sa vle di n pral kite nimewo nou la, menm si se bakòp yo ka ba nou nan sans pa nou, nan sans pa yo a, pou yo ba nou l pou pwojè a ateri. San pwoblèm, Djiblezi ou mèt fè sa. Aprè pwojè reyalite a, ki lòt pwojè ki gen an preparasyon? Monchè, gon lòt mizik k ap vin la, e kèt m pa vle bay tit la non, paske gon pakèt rapè k ap tande la, talè al pran tit mwen la, ou konprann? Èske li ap on vèsyon orijinal sèt fwa si? E m pral goumen pou sa, li pa t ap vèsyon orijinal non, paske beat la, anpil fwa ou konn mwayen an kòmsi pa pèmèt nou, se sou beat pèpè nou toujou frape. M pral gade kòman m te ka konstwi track la a lorijin li, ou konprann? Ok, monchè, l t ap enteresan. Ou gen yon lis rapè, paske m wè kounye a se yon GOAT, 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 menm si w se pwofèt rap la. Si w ta bay top 5 rapè selon ou menm, kiyès yo t ap ye? Alò, kyèt, e, kesyon an, e, m renmen l wi. Monchè, e, alò ban m byen di nou tou, kòmsi tip moun m tande yo, kòmsi rap, kòmsi mwen, men se stil ap konsome yo, kòmsi anpil moun pa twò konn rapè sa yo. Sa vle di, ou konprann? Sa vle di se stil sa yo m fè, men kòmsi nèg k ap mennen yo, m konnen yo tou wi. Avan tou m t ap bay Abodja the Godman respè tou, Blazy Matic, Edda PIC, ou konprann? Se nèg sa yo m tande, Doc Fila tou. On bèl lis ou ban m la wi men. Ah monchè. Apre sa m renmen. Ou mete Abodja, ou mete Blazy Matic. Blazy Matic. Plo, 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 plo. Kwè gen nèg ki rèd ke misye. E nèg sa yo m tande, èske ou konprann? Blazy Matic rèd anpil wi. Anpil. Gen Ed. Edda Lyrics. Ed konvèti kounya wi. Ed al priye wi. Oh Ed, oh Ed, nou pèdi Ed. Sa rèd wi. Nou pèdi Ed wi la. E m konn tande Ikelly tou nan Lib Kolabo, èske ou konprann? Se rapè sa yo ki ka m ka di m te konn konsome ki ka mete m drible jodi a la, ou konprann? Non, ou fè yo onè, ou fè yo onè e m panse nèg yo. Blazy Matic, pase men pran jwè sa pou nou, Blazy Matic. Djiblezo! Blazy Matic se fanatik Maten Deba. Ok. E m panse m ka fè ti kontak la pou ou. E fè Blazy Matic tande pwojè yo. Ok. E misye kapab eseye ede w. E m kwè gen Envazyon Mizik tou, menm si Envazyon Mizik gentan plen la, tankou yon ze. Men kanmenm, m panse nèg yo kapab fè wout ak ou. Kite nimewo telefòn ou pou tout moun ki ta renmen sipòte w, de pwodiktè ki ta renmen travay avèk ou, de atis ki ta renmen travay avèk ou. Kite nimewo telefòn nan pou yo. Ok, nimewo telefòn nan se 33 20 81 94, epi m gen 34 02 90 64. Ann ale, 30, pou moun k ap tande m redi l ankò, 33 20 81 94, e m gen 34 02 99 64. Ok. Mèsi Djiblezo, se te yon plezi pou n te gen w jodi a la nan Fenèt Kiltirèl la. M espere ke moun yo plizoumwen satisfè de pèfòmans ou. Sètènman, moun yo kapab al tande mizik sa a sou YouTube. Bay chanèl YouTube la. Alò, chanèl YouTube la se Djibledzo, G trè d'inyon, BLADE, epi ZOE. Ya, e al swiv mwen sou YouTube. An pasan, dènyè kesyon, poukisa non sa Djibledzo a? Monchè, e non sa menn, alò blade se yon mo an anglè ki sinifi lam. Alò lam, ann di lam nan se eleman ou te ka jwenn nan jilèt kouto, kòmsi pati ki koupan an, ou konprann? Sa vle di, enben, nan domèn mizikal la, mwen m s on blade. Sa vle di mwen m se koupe m ap koupe beat. Wi, whatever kote m pase, m pase nan pwogram se fann m fann sa, m pase nan emisyon m fann sa. Sa e fann m ap fann tout kote nèt. Yo, yo, yo. Ou gentan pran bebe a la, ou pran bèl bebe a la. Ok. Monchè gade non, big up la tèlman anpil menn, e m pa vle vin nan show. Ah bon, li wè gen bagay. Ou leve gwo lo a la avèk SPS wi la. Ok. An bon m di nou, alò gen kèk ti mesye m ap salye la, men big up la tèlman anpil la tou, m salye. Rakousi big up la. Yeah, Joe Gary Prodz, DJ Small, DJ Corvette, DJ Tico, DJ Perfect, DJ Vladimix tou. Ay di nèg yo anpil. Kreyon, Kreyon afè pa m. Kreyon afè pa m, Johnny, e Junior Adler, Junior Biscuit Leta, Jude Miguel afè pa m. The answer, yeah, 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 the answer. Yes, sa va ta fini. Yes! Ok, mèsi tout moun, se te yon plezi pou n te la.